Bonjou, bonjou tout moun. Mwen salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. An nou la maten an ankò pou nou lapriyè, pou nou lapriyè Bondye, pou nou di Bondye mèsi. Mèsi pou nwit ke li te fè nou kado. Mèsi dèske nou reveye ankò maten an. Se yon favè, se yon gras. Se pa bon nou bon, nou vle di Senyè a mèsi pou sa. Je me réjouis lorsqu'on me dit, allons à la maison de l'Éternel. Konbyen moun ki kontan maten an pou nou ale rankontre Senyè a lakay li? Konbyen moun ki kontan maten an pou rankontre avèk Bondye par la priyè? Ebyen, nou pral lapriyè pou nou di Bondye mèsi e pou nou remèt Bondye moman de priyè lan. Senyè Etènèl, notre Dieu, bon Papa nou ki anwo nan syèl la, wi, nou vini devan w, Senyè. Se paske nou bon, Senyè, dèske nou reveye maten an, men ou reveye nou, Senyè, pa gras, Senyè, ou fè nou gras, nou di w mèsi, Senyè. E nou santi nou kontan, nou santi nou kontan pou nou vin rankontre avèk ou, pou nou vin di w mèsi, mèsi pou favè sa, mèsi pou gras sa. Konbyen moun ki dòmi ki pa reveye, men nou menm ou fè nou gras. Se yon favè, se pa bon nou bon, Papa. Nou pa vle rete engra anvè ou, pou nou pa di w mèsi, Senyè. Nou di w mèsi, mèsi enfiniman, Papa cheri nou. Dèske w fè nou reveye. Mèsi pou fanmi nou yo, zanmi nou yo ke w reveye, Senyè, partout dans le monde. Nou di w mèsi, Senyè Jezi. Yon fason spesyal, nou lapriyè w, Senyè Jezi, pou tout moun ki reveye Ayiti, k ap viv yon moman ki vrèman difisil. Senyè Jezi, nou di w mèsi. Nou di w mèsi, Senyè. O Seyè Jezi, men tout peyi ki an gè, moun ki reveye ladan yo, Seyè Jezi, nou di w mèsi, Papa. Nou di w mèsi dèske w reveye moun sa yo. Mèsi dèske w renouvle souf de vi yo. Mèsi dèske w te mete nou nan lis pami moun pou ki te reveye maten an. Nou di w mèsi, Senyè. E nou remèt moman sa nan men w, Senyè Jezi, tanpri, nou mande w pou pran kontwòl moman an pou nou. Seyè Jezi, nou mande w tanpri, Papa, netwaye nou de tout peche ke nou fè. Lave nou avèk san presye ou, Senyè Jezi, konsa nou va di de pawòl ki sanse pou la glwa de ton non. Senyè Jezi, men m devan ou, men moman an ke nou pote ba ou, men tout moun ki reveye pou yo ale nan aktivite yo, pou yo ale nan travay. Senyè Jezi, nou di w mèsi pou yo menm deja, e nou di w deja mèsi dèske w ap beni yo. Nou mande w padon pou sila ki reveye, ki pa di w mèsi, Senyè, nou mande w padon pou yo menm, Senyè. Tanpri, fè yo gras, Senyè. Akòde yo, Senyè, ankò jounen sa, Papa. Pa gras, paske nou konnen, Senyè Jezi, ou se yon Bondye mizerikòd, de konpasyon, Senyè Jezi. Nou konnen ou pa janm gade sou peche nou yo. Ou toujou gen konpasyon pou pitit ou. Alò, Seyè Jezi, mwen remèt tout moun maten an ki reveye. Men, Seyè Jezi, ki te bliye, ki pa t di w mèsi dèske ou te renouvle souf yo, Seyè. Nou di w mèsi pou yo menm, Papa. Seyè Jezi, nou pa konnen kòman pou nou di w mèsi, nou pa konnen kisa pou nou ta ba ou pou dèske ou reveye nou ankò maten an. Men nou konnen, Papa, ou konn kè nou, ou konn kè nou chak. Seyè Jezi ki reveye, se sa k fè ou reveye nou, se sa k fè w fè nou kado sa ankò, Seyè. Nou di w mèsi. E Seyè Jezi, nou pa priye w paske nou bon, nou pa priye w paske nou se moun ki konnen tout bagay, ki konn lapriyè, men nou priye w, Seyè, o non de Jezi, Pitit ou ki vi, ki rèy au siècle des siècles. Amen. E nou ap medite nan Sòm 121, le verset 7 à 8. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ta sortie, ton entrée dès maintenant et à toujours. Psaume 121, versets 7 à 8. Bondye, ou menm ki reveye maten an, Bondye ap pwoteje jounen ou. Bondye ap gade, ap veye sou ou, paske se li menm ki gadyen ou. L ap veye sou ou kont tout mal pandan jounen sa a. L ap veye sou nanm ou. Letènèl ap veye, l ap beni rantre ou, l ap beni sòti ou e l ap beni rantre ou. L'Éternel gardera ta sortie et ton entrée dès maintenant et à toujours. Letènèl ap pwoteje w de tout danje. Paske nou konnen nou gen yon bon gadyen. Letènèl se yon bon gadyen li ye. L ap veye sou nou. L ap pwoteje nou pandan jounen sa. Le Seigneur est ton gardien. Le Seigneur te protège. Il est auprès de toi. Il est toujours là, auprès de nous. Alò, pou jounen sa a, kòm pawòl Bondye voye ba nou, li vle fè nou konnen ke li se gadyen nou. Se li menm k ap veye sou nou pandan jounen sa a. An nou rete avèk pawòl sa a sou kè nou pandan jounen an, nou konnen nou gen yon gadyen, nou gen yon moun k ap veye sou nou. Nou gen yon moun k ap veye sou depa nou. Ou sòti lakay ou maten an, Bondye ap veye sou ou, se Bondye ki mete w deyò e se li k ap rantre w lakay ou. Nou di Bondye mèsi pou le psaume 121 verset 5 ki fè nou konnen ke li se gadyen nou, se li menm k ap pwoteje nou. Sou pawòl sa, mwen swete w pase yon trè bòn joune e ke Bondye beni w. E nou ap pwofite pou nou lapriyè, nou mete entansyon pou tout moun ki malad, tout moun k ap soufri avèk yon maladi, Yon maladi enkirab, doktè di w ke ou p ap pran twò lontan pou w mouri, ebyen nou remèt ka sa yo devan Bondye. Remèt maladi w la, maladi enkirab ou a, remèt li devan Bondye. E nou leve tou peyi nou Ayiti, ki ap travèse yon moman ki vrèman difisil, men nou toujou di ke delivrans peyi Dayiti pa lwen rive. N ap lapriyè Bondye pou l ba nou pasyans, pou l ba nou pwoteksyon, paske se li menm ki gadyen nou, tout moun k ap viv nan peyi sa, pou l pwoteje yo, e pou yo gen pasyans pou yo kapab tann delivrans Bondye. E nou ap lapriyè pou malad yo. Seyè Etènèl notre Dieu, Papa nou ki anwo nan syèl la, nou di w mèsi. Mèsi pou amou w, mèsi pou mizerikòd ou, mèsi pou konpasyon ou gen pou nou. Men nou vin devan w avèk de moun ki malad, Seyè Jezi, d'une façon spéciale. Nou lapriyè w pou Ketty, Seyè Jezi, ou konn maladi l, ou konnen kisa ke li genyen, Seyè Jezi, ou konnen kisa ke l ap tann nan men w, ou konnen l ap tann yon gerizon total nan men w, Senyè Jezi. Nou di w mèsi deja pou tout manifestasyon ke w fè deja nan lavi li, Senyè Jezi. Ou manifeste pwisamman deja nan lavi li. Nou di w mèsi, Senyè Jezi. Nou priye w, Senyè Jezi, pou kontinye, tanpri, Papa. Se pa pou glwa nou, men se pou glwa ou, Senyè Jezi. Tanpri, kontinye beni Ketty, kontinye geri Ketty. E nou lapriyè, Seyè Jezi, pou pastè Elizabeth, Seyè Jezi, ki ap viv avèk yon kansè, Seyè Jezi, se pastè li ye, l ap pale pawòl ou, Seyè Jezi, nou mande w tanpri, geri pastè a totalman de maladi sa. E li va ba ou louwanj, la va ba ou glwa pa temwanyaj li. Senyè, nou lapriyè w pou Judith, Judith ki malad, Seyè Jezi, nou mande w, Seyè Jezi, si se volonte w, Papa, ke yon jou ke l leve mache, Seyè Jezi, pou glwa w e tout fanmi sa a va ba ou glwa, Seyè Jezi, ke ou menm sèl merite, pitit li va sèvi w, pitit pitit li va sèvi w, paske ya va wè mirak ke ou fè nan lavi dam sa a. Seyè Jezi, nou leve devan w, Jachwa, Senyè Jezi, ke mwen wè manman l, Senyè Jezi, ki on moun ki te tèlman tris, Senyè Jezi, mwen t ap lapriyè w pou li, mwen te mande w lajwa pou li. Ebyen, Senyè Jezi, mwen wè, Senyè Jezi, ou bay dam nan yon lajwa, Senyè Jezi, mwen kontan, mwen di w mèsi, Papa. Mwen di w mèsi pou li, Senyè Jezi. Mwen di w mèsi, Seyè Jezi, dèske ou ba li lajwa, menm lè ke l ap viv maladi pitit li, men Senyè Jezi, ou ba l lajwa pou li menm pou l viv. M di w mèsi, Senyè, m di w mèsi pou kado sa, pou jwa sa ou voye ba li. M di w mèsi, Senyè, pou jwa sa ke w mete nan lavi dam sa. M di w mèsi, Senyè, e m leve Jachwa devan w, Senyè Jezi. Mwen konnen w kòmanse fè yon travay, Seyè Jezi, nan san Jachwa. Seyè Jezi, se pou Jachwa retounen nan nòmal li, pou l vin pale pou ou, pou l vin preche, pale, pou l vin geri de moun ki malad pou ou, Senyè Jezi. Seyè Jezi, tanpri, fè Jachwa gras, Senyè. Fè l gras. Fè l gras, Papa. Mande w mizerikòd pou tout moun ki malad. Seyè Jezi, tout moun ki malad, k ap soufri avèk yon maladi, Seyè Jezi, mwen mande w tanpri vizite yo, Papa. Geri yo, geri yo totalman. Seyè Jezi, pase nan lopital yo, pase nan nursing home yo, pase nan kote granmoun yo ap viv. Seyè Jezi ki pou kont yo, pase vizite yo, moun ki sanzabri yo, Seyè, vizite yo, Papa cheri m nan. O Seyè Jezi, nou mande w, Seyè, tanpri. Se pa paske nou diy, Papa, n ap lapriyè w, se pa paske nou diy sa k fè n ap mande w, Papa. Men, Senyè, nou mete nou tou piti pou nou lapriyè w, Seyè, pou moun sa yo. Nou mande w gerizon, gerizon, gerizon total pou tout moun. ki malad, Senyè. Men òfelen yo devan w, Papa. Men timoun yo ki òfelen, ki pa gen pèsòn, Seyè, nou leve yo devan w, Papa. Voye de pèsòn, Seyè. Voye de moun a la rankont timoun sa yo, Senyè Jezi, pou ki ede yo. Voye de òganizasyon, Senyè Jezi. O Papa, Men nou devan w, Seyè. Nou lage tout priyè nou yo nan pye w, Senyè. Nou konnen ou se yon bon papa. W ap pran nou an chaj. E Seyè Jezi, mwen priye w pou mwen, mwen priye w pou mari m, priye w pou fwaye pa m, Senyè. Tanpri, kontinye beni nou. Kontinye beni nou, Papa. Na va temwanye grandè w, na va di se ou menm ki fè l, Papa. Nou di w deja mèsi, Senyè. Nou priye w konsa, se pa paske nou bon, se pa paske nou diy, men nou priye w o non de Jezi, Pitit ou ki vi, ki rèy au siècle des siècles. Amen. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni jounen w, pwoteje w pandan jounen an. Le Seigneur est ton gardien, le Seigneur te protège, il est auprès de toi. Sou pawòl sa, mwen swete w pase yon trè bòn joune. Bye bye, à la prochaine.